Bonjou YouTube, jan m toujou di w la, si w ap koute m maten, si w ap koute m aswè tou, m swete w yon gwo bonswa. Avan menm ke m kòmanse videyo a, mwen vle di yon gwo mèsi de tout kè avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la, tout moun ki toujou rete la, tout moun ki gade videyo yo, ki ban m sipò yo de yon fason oubyen de yon lòt. M di nou yon gwo gwo mèsi, m pote sa sou kè m, m vrèman kontan, m vrèman kontan. E mwen di nou ke nou pap regrèt, jan m te pwomèt nou an, m ap toujou pote ti videyo pou nou, pou m kapab satisfè nou. Pa pou cheve sèlman, jan m te di, pa pou vizaj, men kèk ti woutin tou, kèk ti bagay ke nou fè lakay nou tou, ti aktivite ke nou fè. Menm lè ke nou kapab fè, eksplike w tout, tout, tout bagay, men m konnen ke w ap konnen yon pa de vi nou, paske nou fè yon sèl, nou se yon sèl fanmi. Jodi a m pral lopital, m te vle pataje ti moman sa ansanm avè w. M vle pou w al wè bebe ansanm avè m. M gen kèlke jou depi m pa wè l, m kapab di prèske 2 mwa depi m pa wè l. M anvi al wè l, m santi m vrèman kontan pou m al gade l, pou m al wè l. E se premye fwa tou papa l pral wè l, nou pral fè sonografi tou an menm tan an. Premye fwa tou papa l pral wè l, m santi m vrèman eksite, m vrèman kontan pou m al wè kijan l kouche, kijan l ap fè mouvman. Waw, m pa konnen menm. E m gen randevou a inè, lè a deja rive, an nou ale. Ou konnen avan m ale fò m fè yon ti moutre nou vant lan. Men ni, men gwo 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 bout vant lan. Pou moun ki toujou ap di, a pa moutre vant lan, men vant lan. M swete ke nou renmen ti moman sa a, nou kontan pataje ti moman sa a ansanm avè m. Ann ale, m pral pran Uber pou m al jwenn mari m nan travay li an. De travay li an pou m ka ale lopital la. M pa konn si m ap gen chans pou m ka filme pandan m nan Uber la. Epi, lè m rive. Men, antoulèka, m ap fè nou wè kijan bebe ye, oke? Bizou, n ap wè talè. Lè a gentan rive, jan m te di nou an, m ale, m pral jwenn mari m nan travay li an, e de travay li an pou m ka al lopital la. N ap wè talè, m ap moutre nou, m swete ke m ka filme pou m moutre nou kijan bebe ye, oke? Bizou. Mwen nan Uber la, mwen ap deplase apèn lakay la. N ap wè talè. Mwen apèn rive nan travay mari m nan. Kounye a, m ap tann li sòti pou nou ale. Nou gen randevou a, l ap sòti bò anviwon 45 yo konsa. Midi 45. Epi, pou nou ale. Manke sèlman 5 minit yo konsa. M ap fè ap tann li. Talè n ap wè bebe. Bye. Yes. Nou deplase kounye a, mari m nan apèn vini. Nou deplase, nou pral lopital la. Lè m rive lopital la, n ap wè. Sa pou kont la? Yeah. Kot paspò? Nan valiz la. Kot seguro a? Li nan valiz la. Kote? Babe, everything is here, okay? Kote radyografi a? Tout bagay la, boo. Alright. Ok, mwen rive lopital la kounye a. Epi, mwen pral tcheke, fè lòt bagay. Apre sa, n ap wè, ok. Mwen lopital la kounye a. E m gentan sot fè tchèk, m gen kèk analiz m pral fè. M pa t gentan, m pa t gen chans pou m te filme bagay sa yo. Pandan m t ap fè tchèkòp la anndan. E m ap rete tann pou m fè analiz yo. Epi sonografi a m pa fè l jodi a. Yo voye m pou mardi si Dieu veut, pou m ka vin fè l. Mari m nan gentan ale, li retounen nan travay. M ap jis pran Uber pou m ale.